Byenvini tout moun sou chanèl Feyton Peyi m lan, kòman nou ye? M espere nou tout byen. Nan videyo jodi a mwen vini pale nou de Roul Christoo ki gon nouvo feyton ki rele Regrè lavi m. Gade videyo sa ak anpil atansyon paske m pral di anpil bagay nan videyo sa mwen panse ki ka enterese nou. Si se yon nouvo moun k ap pase sou chèn nan, pa bliye abòne ak chanèl la pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. Regrè lavi m, yon bèl feyton, yon pil moun pral gade feyton sa paske yon bèl feyton li ye, paske li vrèman enpòtan. Paske nou konn paran ayisyen, se konsa reyalite paran ayisyen yo ye, se konsa reyalite ayisyen an ye tou. On bèl istwa Christoo ekri e yon bèl tèks antanke yon moun ki fenk kòmanse nan mouvman feyton an, li byen kòmanse e li byen travay feyton sa. Bravo Will Christoo, bravo avèk tout reyalizatè Real Christoo a pou bèl travay sa yo kòmanse fè avèk YouTube la. Ah Chris ou konnen dam nan leve. Li tankou gwo po dlo, li tankou gwo. Jan nou wè la, pral gen anpil pati nan feyton sa kap vrèman tris paske nou wè depi nan premye pati yo, pati yo kòmanse tris epi epizòd la son epizòd ki pral gen anpil pati ladanl ki vrèman tris. Si w pral gade epizòd sa pa bliye al abòne avèk chanèl Will Christoo a. Konsèy pa m pou Will Christoo, m ap di Will Christoo toujou lage epizòd yo nan lè ke moun yo bezwen l yo. Pa pran tan se lè ou vle pou lage epizòd la. Depi w gen epizòd la nan men w pa kenbe l tou lage pou fanatik yo. Paske se nan kondisyon sa ou pral gen anpil fanatik dèyè do w. Pa fè fanatik yo soufri pou epizòd yo. E mèsi ak tout moun ki toujou abòne ak chanèl la paske nou fè chanèl la vrèman ap grandi. Paske nan yon mwa edmi chanèl la vrèman te kreye, chanèl la gen yon mwa edmi depi li kreye, chanèl la gentan depase plis ke 1000 abòne. Pa bliye si w ap tann, si w ap fin gade tout epizòd Will Christoo a, pa bliye kite yon kòmantè pou Will Christoo pou di ke Will Christoo ou apresye epizòd la. Nou rive nan fen videyo sa, mèsi ak ou menm ki te abòne ak chanèl la. Pa bliye kite yon kòmantè pa w, n ap reponn nou tout si ke li nesesè. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Feyton Peyi m.